Alo manman, ou gen dwa pa raple m, men m ap sonje w mwen se Evelyne pitit fi w te mete sou tè a. Alo manman, èske kote w ye a m ap jwenn yon ti plas? Èske kote w ye a m ap santi m byen, m ap santi m alèz? Alo manman, m vle di w m pa sou tè sa ankò, paske mechan detwi lavi m. Alo grand sè, mèsi pou sipò ou te pote nan lavi m. Pou m te ka atenn objektif mwen, malerezman m pa rive kote m te vle rive a. Alo gran frè, mèsi pou sipò ou te pote nan lavi m, mèsi pou swen w. Alo papa, mèsi pou egzistans mwen sou latè. Alo lasosyete, mèsi m vle di nou babay. Alo zanmi m yo, m vle di nou babay. Evelyne pa la ankò. Egzistans mwen pa sou tè sa ankò. M reyalize m pa t gen valè, m pa t gen enpòtans. Si m ka la jounen jodi a, se paske vi m pa t gen enpòtans. M vle di nou babay. Bonswa tout moun, byenvini sou Cam TV. Jodi a se avèk anpil tristès, amertume ke nap prezante w videyo sa. Jan tout moun konnen l lan, wikenn ki sot pase a, bandi san fwa ni lwa kidnape, vyole, tiye e jete sou pil fatra jèn demwazèl 21 lane ki te rele Evelyne Sincère. Fòk yon moun ta ensansib anpil pou l pa ta revòlte fas a yon tèl atwosite. Poutèt sa, anpil atis te itilize rezo sosyo yo pou yo kapab manifèste mekontantman yo fas a yon tèl sitiyasyon. Men kisa kèk te di. Richard Cavé te ekri, Mwen mande tèt mwen èske nou tèlman egoyis ke nou bliye ke vi lòt moun enpòtan? Èske se lè sa rive pitit nou ke n ap pran konsyans? Si sa pa fè nou mal, nou pa moun ankò. Rest in peace. Tony Mix te ekri, Yon jou, l ap jou. Pou bagay sa pa frape w, fò w pa moun. Baky ekri, Ayiti pa t janm pwoblèm nan, Ayiti se pi gwo viktim lan. Se nou menm Ayisyen ki responsab. Pa lage chay sou do Ayiti, li ouvri pòt kay li pou n rete, se nou k vin sal li. Bann asasen. Ti Fan ekri, Ti sè m soti, ti sè m pa antre. Se pa fè grèv di non. Kote k pa gen chèn pa gen kou. Libètinaj sa rive twò lwen. Manyen jwe moun k ap fè zak sa yo. Manyen manm yo. Nou pa ka peye konsekans prezidan ki pa t mete w nan sant dakèy lè w te piti, lè w te nan lari pou mizè fè w tounen asasen ak malad mantal. Se pa ti malerèz ki pral jwenn 10 000 dola. Merde! Atis Punch te ekri, Evelyne Sincère, ke Bondye mete w nan bon plas pou nou. Jistis, jistis, jistis. Kenny te ekri, Kisa yon timoun konsa fè nou pou l mouri konsa mesye? Se tris, e sa twò pase. Fòk mwen di nou, majorite atis ayisyen te reyaji sou dosye sa. Men gen lòt ki te chwazi rete an silans, pami yo Izolan. E anpil moun t ap atake misye nan kòmantè yo. Men sa l te reponn. Kisa pou moun fè ak Ayisyen mezanmi? Lè w deside leve kanpe pou w pale pou yo, yo di w gen kòb nan men w, oubyen bòs ou voye w. Lè w fè silans w ap gade menm jan ak tout moun, yo di w san konsyans. Nou se yon nasyon tèt anba. Sèl bagay m ap di nou bò kote pa m, m ap travay pou m ede sa m ka ede, pou m sove sa m ka sove. Lè nou pare pou revolisyon mantal la, mwen la. Sou bò pa nou, staff Okam TV an voye yon sensè kondoleyans bay fanmi, zanmi ak tout moun dèy sa afekte. Tafa, yon atis ki pa t sèlman limite l a ekri yon pòs, men li te chante yon chan an omaj a viktim nan. M ap kite w avèk li. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Bawon mande, bawon mande tout moun ki la yo, èske se Bondye k touye yo? Li fout mande, bawon mande tout moun ki la yo, èske se Bondye k touye yo? Se pa Bondye k touye yo. Asasen k touye yo, kretyen vivan k touye yo, se pa Bondye k touye yo, se pa Bondye k touye yo, asasen k touye yo, vèditè sila k touye yo, pa Bondye k touye yo. Simityè plen moun o men se pa Bondye k touye yo. Simityè plen moun o se pa Bondye k touye yo.